Bonjou, bonjou tout moun k ap tande m jodi a. Bon, non pa m se Gregory. Men jodi a n ap viv, n ap viv videyo sa jodi a, n ap viv Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo. Men ni sa se mesye sa ki jodi a, jodi a la, li la jodi a epi madanm li soti, epi madanm li kite l. Men madanm li di l t ap panse de bagay kowonaviris lan, peyi fèmen, pa ka al travay. So, kay pou peye, tout bagay. Men jodi a rive, li ti tèt li jodi a. Sa se sentiwon, but sa sentiwon, sa sentiwon, sa sentiwon, misye pann tèt li, li met tèt li nan yon kòd epi l pann tèt li, misye se moun Baradè, m pa konnen, moun Baradè konsa. Men jodi a, men misye tiye tèt li, men kijan misye mouri, misye tiye tèt li, li pann tèt li. Sa, n ap viv yon sitiyasyon ki trèman difisil nan Repiblik Dominikèn jodi a la. So, li tiye tèt li nan makiteli a kay enteryè l. Konprann? Men pwoblèm, men pwoblèm ayisyen yo, men pwoblèm ayisyen yo m ap di nou, toujou di sa lidè Ayiti yo, men pwoblèm ayisyen yo. Lè Ayiti kowona nan kò yo, yo pa ka travay, yo pa ka manje, yo oblije, yo tiye tèt yo. Èske w konprann? Moun nan gen madanm, li gen pitit. Èske w konprann? Men pwoblèm ayisyen yo, men sa m ap di nou yo. Men sa m ap toujou ap di nou lidè yo, lidè yo, bon, kounye a, oke. Sa fèt la, èske gen yon lidè nèg anbasad yo k vin la jodi an la, ki vin fè konsta lanmò sa, ki vin ede dam sa, kote l pa gen sekou, li pa gen moun ki pou ede l jodi an menn. Kiyès, men pwoblèm nan, men ni, men sa m toujou ap di nou an. Hein? A vle di moun nan pa gen yon ede, li pa gen yon moun ki bay yon èd nan Repiblik Dominiken men jodi a Ayisyen an rive tiye tèt li jodi a. Èske w konprann sa k fè m, sa fè m vrèman mal anpil kòm se Ayisyen m ye. But sa fè m mal anpil men ni mesye, men ni. Men ni frè a tiye tèt li, Ayisyen parèy mwen a tiye tèt li. So I'm sorry. I'm sorry men ni, Ayisyen tiye tèt men ni. Men ni, li tiye tèt men ni. Men ni, fè videyo a byen pou nou pou nou kapab wè. Men ni. Sa se sentiwon, sa se sentiwon. Li pann tèt li jodi a men ni. Se koz de sitiyasyon ki fè sa. But alright, sa w konprann mwen? Sa se madanm li, sa se madanm li la k ap kriye, konprann? Se sèl yo menm ki nan kay la, yo li nan kay la pou kont li, sa se madanm li. But se sa l ye. Ou pa gon, ou pa gon dra blan cheri? Ou pa gon dra blan? Ou pa gen dra blan? Fò n chache yon dra blan pou n kouvri l. Kisa moun anbilans yo di? Kanal 5 yo k ap vini. Kanal 5 yo ap vini. Ok, n ap tann Kanal 5 yo vini. Sa se dam nan. Konprann? Sa se nan. Sa w pa genyen, se kounye a la. Se pwoblèm kòb la. Konprann? Sa se pwoblèm kòb. Mezanmi tout moun ki jwenn videyo sa a pataje pou nou. E kòman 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 ou rele cheri? Ou gon nimewo? Wi. Ban m nimewo a. Ban m nimewo a cheri, ban m nimewo a, ban m nimewo. 829 320 320 82 25. 82 25. Sa se nimewo a, nenpòt moun ki kapab, k ap jwenn videyo an, konprann, m ap voye l pa WhatsApp, m ap voye l pa YouTube, m ap voye l pa Facebook, ki kapab ede dam nan, konprann, sa l kab ede l lan ede l, èske w konprann mwen? M pa konn, m ap pale avè l. Ok, ok, mèsi. Tout moun ki jwenn videyo a fè m konnen, ok? Mezanmi, mezanmi, se jan nou wè l la, se jan nou wè l la. E antanke Ayisyen avèk Ayisyen, sa vrèman fè trist, mezanmi, se pa maladi, se pa yon maladi grav. Kote ke nou konn tande vrèman kote Dominiken ap touye Ayisyen devan kou dèyè, mezanmi, men sa se pa Dominiken ki fè l, se Ayisyen an menm ki touye tèt li, mezanmi, akoz de maladi sa ki fè moun yo chita yon kote, yo pap itil tèt yo anyen, kote ke gen moun kounye a ki rantre nan touye tèt yo. Mezanmi, se vrèman tris. Ou menm ki fin gade videyo sa, ou va kite yon kòmantè jis pou di nou e kisa ou panse. E jan nou te di w la, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje, like li pou plis videyo. Bye bye, à la prochaine.